Se prezantatris pa w la, Phoebe nan Kajou Kids Talent sou Kajou TV. Nou konnen nan show sa nou gen yon moman enpòtan, trè espesyal, avèk yon moun ki trè espesyal pou nou tou nan Kajou TV, ki se Yolande Chouloute. Nou pral pran yon moman avèk li kote li pral vin avèk yon ti konsèy pou nou tout timoun yo. So nou pral chita, nou pral aprann. N ap retounen tousuit. Bonsoir Faby, bonsoir tout moun, spesyalman tout timoun ki branche Kajou Kids Talent nan moman sa. Se toujou yon plezi pou mwen chak fwa mwen gen chans pou m ansanm avèk nou nan lè ribrik sa ki se, kòman ribrik lan rele? Ti konsèy pou timoun yo. M ap pwofite di tout timoun pou nou mande manmi, mande papi, mande tati pou mete bwat Kajou TV a nan kay lan pou nou, yon fason pou nou ka toujou branche Kajou Kids Talent. Paske lè nou gen bwat Kajou TV a lakay nou, non sèlman n ap branche Kajou TV, men n ap kapab branche yon pakèt lòt chanèl ki gen yon pakèt bèl pwogramasyon pou timoun. Ann atandan ke manmi poko mete l, papi poko mete li, m ap mande nou pou nou ankouraje paran nou pou download aplikasyon Kajou TV an sou telefòn yo pou nou. Ok? Lè sa a, n ap kapab gade emisyon an sou telefòn manmi oubyen sou telefòn papi. Timoun ki gentan gen aksè a telefòn, timoun ki gen laj pou gen telefòn, nou kapab download li dirèkteman. Sinon, si nou poko gen laj pou nou gen telefòn, mande manmi download li pou nou, epi depi lè emisyon an rive, di manmi, prete m telefòn nan pou m gade Kajou Kids Talent. M sèten ke manmi ap kontan prete nou li pou nou kapab gade emisyon an. Bon, ann ale. Jodi a, nou pral pale de yon mo. Mo sa an fransè, li gen 7 lèt. An kreyòl, li genyen 5. Kiyès timoun ki pral di m de ki mo ke nou pral pale la? Wi, 7 lèt an fransè, 5 lèt an kreyòl. Kiyès? Bon, jodi a m deside ba nou yon ti poul, oke? Mo sa, li kòmanse pa E aksan egi. Epi mo sa se yon vèb. Se ki mo? Ki mo? Ekoute, felisitasyon. Mwen konnen ke mwen annafè avèk timoun ki sipè entelijan. Nou pral pale de ekoute. An kreyòl, nou di se tande. Ok, tande. Kreyòl lan se tande, fransè a se ekoute. Ok. Nan lekòl, yo te aprann nou ke gen 5 sans, pa vre? Konbyen de sans? 5? M byen di? Ya, se sa, se 5 sans yo te aprann nou. Mwen menm yo te aprann mwen li. Nou menm tou m sèten ke yo aprann nou lekòl ke genyen 5 sans. Èske nou ka site yo ansanm? 5 sans? L'ouïe, se vre. La vue, l'odorat, le goût et le toucher. Se trè byen. Mentnan, kiyès nan 5 sans sa yo ki pèmèt nou tande? Nan 5 sans sa yo, kiyès ki pèmèt nou tande? Kiyès? L'odorat? Ah, l'ouïe. Bravo! Se li menm ki pèmèt nou tande. An fransè nou di l'ouïe, se sa, wi. An kreyòl se zòrèy. Nou genyen konbyen zòrèy? Nou genyen 2 zòrèy e yo pèmèt nou tande. Ok. Écouter par définition, c'est tendre l'oreille pour entendre. Oubyen se prêter attention à quelqu'un. Par définition. Mentnan, kiyès timoun yo dwe tande? Timoun dwe tande paran yo. Lè nou di paran, nou pale de manmi avèk papi. Poukisa timoun yo dwe tande paran yo? Timoun yo dwe tande paran yo paske paran nou yo se premye ak pi enpòtan edikatè ke nou genyen. Paran pa janm vle wè anyen ki mal pou timoun yo, ok, pou pitit yo. Yo toujou vle wè sa ki byen, donk y ap toujou konseye nou pou nou fè sa ki byen. Se sa k fè m ap di nou, se pa sèlman tande paran yo, men fòk nou mete an pratik tout sa yo di nou fè pou nou kapab avanse sou chemen lavi an, pou nou kapab reyisi nan vi nou demen. Kounye a, m sèten ke nou anvi mande m, èske se sèlman paran nou pou nou tande? Non. Se pa sèlman paran nou pou nou tande. Fò nou tande pwofesè nou yo, paske se yo menm k ap fòme nou. Fò nou tande, prete atansyon avèk tout granmoun an jeneral. Paske yon granmoun ka konseye nou. Li ka pataje eksperyans li ansanm avè nou. Oke? Se vre, nou dwe tande tout granmoun, men nou pa dwe fè tout sa tout granmoun di nou fè. Oke? Nou dwe fè tout sa manman ak papa nou di nou fè, men nou pa dwe fè tout sa yon granmoun di nou fè. Lè yon granmoun konseye nou, rele manmi, rele papi. Di men sa yon granmoun konseye m, èske mwen mèt fè l? Kisa nou panse de sa moun nan di m fè an? Lè sa, manmi avèk papi ap di nou sa l panse, e konsa n ap ka pran desizyon k ap bon pou nou an. Se la nou mete yon fen nan ti konsèy pou timoun yo pou jodi an. M ap kite nou avèk Faby pou suit Kajou Kids Talent. Men mwen menm, m ap ba nou randevou semèn pwochèn pou yon lòt ribrik konsa ankò. Babay! Waw! M ta swete w pran konsèy sa a ou menm ou aplike l tou. Paske l te yon bon konsèy. Donk, ou menm k ap gade nou la toujou, m di w l poko janm twò ta pou patisipe nan Kajou Kids Talent. Rele nan nimewo k ap pase nan screen nan devan lan oubyen ale sou website pa nou an ki se kajoutvcanada.com.